Pou bo m sou bouch. Woy, woy! Bonswa, bonswa tout moun, sa k pase, sa k ap fèt? Mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou. Nou gentan konnen deja, se fanm sanzavès la ki tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Ou pale low. Yeah? But that's how you talk. Yeah. Like I'm loud. Ok. Ou gentan sou? Jodi a, non, yeah, m sou. M sot fè yon videyo avèk Eliante, so li fè m sou. So, e pa tankou sou non, but tèt mwen ap vire. Tèt ou ap vire? Tèt ou ap vire? Wow, m parèt kout. M santi m parèt kout. Yeah? Ebyen, mete yon pilon. Zòrye anba dèyè. Yeah, I think so. Yeah. So, nou sot fè yon videyo la, so yeah. So, nou gentan konnen deja, se Queen Eliante. Nou gentan konnen. Li sou tou. Yeah? Ou sou tou. M poko fin sou. Non, ok. Li poko fin sou, but videyo sa pral fè n fin sou nèt, nèt, nèt ale. M ap fè tout sa di m fè yo, m ap fè l paske m p ap bwè ankò, ok? Anyway, ann pale, ann pale. M pa kwè. Non, m pa kwè. So, videyo jodi a, ki jan yo rele bagay sa? Truth or dare? Truth or dare. Well, verite oubyen manti? Yeah, verite, non, verite oubyen defi. Verite oubyen defi? Truth or dare? Oh yeah, verite oubyen defi. Verite, defi. Kote m jwenn manti sa? Mwen menm. Kan nou zen, gen lè m sou la. Oh my God! Li inè. Li inè n ap bwè alkòl. Ebyen nou sou. Li te plen. Nou menm ki rive nan sa wi. Eliante, ou met fè pou rive nan sa. E pa nou. Al gade videyo m non pou nou ka wè bagay sa. Bagay sa twòp. Twòp. Ok. But yeah. So nou pral fè verite oubyen defi. Defi. Ok. So, si w bay verite a, ou p ap bwè. Si w bay verite, ou p ap bwè. Si w ap bay manti, si w pa vle, si w pa vle di. Si w pa vle di l, w ap bwè. W ap bwè. Epi si yo di w yon pou fè yon dare, se dare, yon defi. Yon defi. Si yo di pou fè defi a, ou pa vle fè l. W ap bwè. W ap bwè. Yes. Yeah. Ok. Nou konn jwèt la, nou wè l deja. Nou wè l deja nan channel Eliante lan. So yeah. So, anvan w ale, pa bliye pou abone avèk channel la. Envite zanmi w pou abone. And then, peze ti klòch la dekwa ke lè m poste pou nou ka konnen. And then, nou gentan konnen deja. Se Eliante ki nan kay la. Ok. Ou prè, Melita? M prè. Ou poko fin sou, m pral fè w plis. Ou prè pou pale deja? Non, m vrèman pa nan tèt mwen kounya la. E pa tankou pa nan tèt mwen non, but m konn sa m ap di a, but m pa tèlman konn sa m ap di a. Verite oubyen defi? Verite. Ok. M pran verite pou ou. Ki pozisyon ou renmen fè lè w ap fè bagay? Pa reponn. Kan kabann. Pa reponn! Kan kabann. Kan kabann nan, ou konn wè lè moun nan kanpe, epi yo mete l sou kan kabann nan, epi. Kan kabann, kan kabann, e ou menm? E mwen k ap poze, mwen k ap poze, non, kan nou se. E mwen k ap poze la, se pa mwen k ap poze. Ok, ok. Ok, kan kabann nan. Kan kabann nan. Ok. Pa gen pwoblèm. M te konn verite la. Ok, verite, verite m ap poze w tou. Verite, premye kesyon verite. Verite? Ok, verite. Ki nimewo pye w? Wait, foot. Si w pa reponn, on chat. M konnen l pa vle pou moun konn nimewo pye l. M ap bwè. Anmwey! Wè, m ap kòmanse. Wè, m p ap ba l fò. M kòmanse ti kal. Ou p ap ba l fò, pou. Sa pa fò. Sa fò? Li pa ban m fò. Gade, ou pa wè? Sa e premye, monchè, fè bon bon ti kou alkòl. Wè, m di w m ap fò sou nan chanèl ou ankò. Kage l! Kage l kounya la. Kage l. M pa kwè w sipoze m fè sa paske w konnen sandal mwen kase. Wè si m pa t mande w itilize sandal ou pa t ap janm fè m nan pozisyon sa, pa vre? Non, pa vre? E pa manti vre non sa. Lage l, lage l, lage l, kage l, kage l! Thank you. Yeah! Oh my God. Ok. Ale non. Pa gen pale anpil. Ouh, on pwen pou mwen, Melita. On pwen pou ou. On pwen pou mwen, ok. Ok. Verite oubyen defi? Verite, m ap ba w. Ok, lage. Èske ou pa janm manyen tèt ou lè Kela pa la? M ap bwè! Ou mèt lage l. M konnen w ap bwè. M pa konnen. M pa konn si m fè l, si m pa fè l. Non, ou konn fè l. M pa sonje. Ki w pa sonje a? Fò w sonje. W ap konn jòj. Non, non, m p ap ba w ti kal, m p ap ba w ti kal sa. It's okay. It's okay. Ban m ba l sa. Oh my God, m ap tou mouri, guys. Nou ale? M ap tou mouri. Depi talè n ap, mezanmi, piga nou bwè tout kleren an non, Jezi, m p ap ka mache al lakay mwen non. Bwè, bwè, bwè pou mwen, tanpri souple. Wouch, sa byen desann. Wi. Ok. Ok. Ok, I'm okay. I'm okay. M konnen l ok, se yon G li ye la. Ok. M pral lage nan kòl la kounye a. Melita! On dare. Mwen, non. Pou bon bòk ou. Way fout! Men li papa, de sa yo, men li. Ah. Poukisa w ap fè sa? Poukisa se sa w ap fè m? Men li pa, ban m debouche. M pa konn sa w ap fè, but kou m ranje, byen ranje la pou ou. Ti boutèy la talè, ou kwè m dwe mete l kounya la? Mete l kounya la? M mèt mete l? M mete l. Mete l? An men m ap mete l. M pa konn sa w pral pran. M pap ba w twòp. Lage la wi m al fèmen isi a. Fè non, chwazi youn non Melita. M ap mete toujou wi. Bondye papa m Jezi ede m. M mete toujou m plen. Chwazi youn. Melita chwazi oh! Tan pou la pou m bwè sa oubyen pou m ba w just yon ti. Ou gen 5 segonn. 1. Pou m ba w konsa? 5 segonn w ap bwè l. 1. 2. Kela, please. 3. Wouy! Anmweyy! M vide l! Yon ti bole bò kou. Anmweyy! Bon, m al fèmen isi a, tann mwen. Please, w ap fè Kela bat mwen. W ap fè Kela pa zanmi m ankò non. Pa fè sa non. Lage l. Ok. Verite oubyen defi? Verite. Verite? Ok. Ok, ale non. Verite. Èske w pa janm fè bagay tout sware a? Tout sware a m ap fè bagay? E pa tankou tout sware a fè bagay, tankou la pou leve pou fè bagay, pou leve pou fè bagay. Nan mitan nwit lan? Nan yon sware. Non. Non? Pou m leve pou m fè bagay, m leve m fè bagay nan dòmi. Tankou ou fin fè bagay avèk 6 è di apremidi. Nan aswè, ok. Lè fini w al dòmi, and then ou leve ankò, ou fè l avèk 10 è, and then ou leve ankò, ou fè l avèk Tankou yon one night stand, yon jou, yon aswè w ap fè bagay. Non. Ou, ou, ou. M si. Ou si. Pou mwen, jan dòmi dous monchè, lè w dòmi kounye a m pral leve m pral, m konn leve nan mitan nwit lan m bezwen fè bagay. But m pa konn fin dòmi, m leve m fè, m leve ankò m fè, m leve ankò m fè l. Pa gen pwoblèm. Ou menm a Bondye sa mwen konnen. Pa vre? Li menm a Bondye sa mwen konnen paske l di l pa fè l. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Oh my God. N ap pran l konsa. Paske nou pa wè, nou pa wè, pa vre? N ap pran l konsa. It's true, e verite w ap bay. Verite. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen panse m te gen youn nan nòt mwen, talè m nan nòt mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Se verite. Se verite w ap bay, bay verite a. Ok. Bay verite w. Eske Oh m pral fout fè M di nou m pral fè Melita sou sou chanèl li a la Melita! Sa ta wont anpil wi pou vin fè pou vin bat mwen la pa fè sa. M de m Defi an se pou retire perik ou nan kamera a la. Woy! M pa ka kanpe dwat oh my God. M pa bal twòp wè m pa bal twòp m pa bal twòp. Bon e si m fèl. Mete yon ti kal ladann. E si m fèl. Men m pa konnen si w ap fèl si w pap fèl lagel lagel nan gòj ou lagel yes lagel. Poko poko m gon pwen Melita. M gen nenpòt 2 pwen la fò kontwole wi lè w edit video la. Ou gen yon pwen. Ok. M panse m gen 2 pwen but. Ki bo, di 2 pwen. Non, m ap edit, m ap wè. Ou gen yon sèl pwen. Please. Lage l. Ok. Ok. Eske ou pa janm bay tèt? Kòman? Pou m bay tèt? Wi. Toutan m fè l. Sa pou m la. Si m pa bay tèt, toutan m fè l. Toutan m bay tèt. Toutan w bay tèt? Toutan m manje bòbòt ke la. Enben. Enben, sa w ap fè toujou, epi w ap gade m? M fè l deja. Oh, ou p ap bwè? M p ap bwè. M di verite a. M bay verite a. Ok! Guys, m gen youn la, ok? Talè pou m prepare. Ah. Yo, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Si w pa vle sou. Talè, talè yo fè m chèche. Ok, Melita. Pa di m yon bagay. W ap ban m yon lap dance. Woy! Pou yon minit, l ap danse sou mwen pou yon minit. Ok, pou Melita danse sou mwen pou yon minit. Ban m prepare mizik. M gentan gen mizik la, veni. Ey! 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 Ok. Melita, leve, leve, leve! M ap plen sa! Talè, pou m prepare sa avan. Wè? Men ni, m plen. Men ni, swa w pran sa, oubyen ou ban mwen lap dance pou yon minit. Bon, m vire konsa pou moun yo ka wè w, fè moun yo ka wè w. Pou 30 segond. 30 segond, yeah, 30 segond, 30 segond. Ready? Yeah, m prè. E. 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 Ok, li fini, pa vre? Li poko, 30 segond lan fini. E. Ok, 10 segond. That's it. Oh my God, this is so funny. Okay, guys. Okay. M pa bwè. Men li pa bwè non. Sa e pou li prale. M te gentan plen pou li la. Oh my God, bon mwen ti. Non, mèt ou kite l la paske ou pral bwè l. Ok, ok. So. Sa fè se youn ki move pou mwen. Ok. Si w se verite. No, dare. Si w te yon stripper, ki yo di stripper? Si w te yon moun ki konn danse nan, ki jan yo di, moun ki konn danse, moun ki konn danse toutouni yo. Stripper. M pa konn kòman pou di l non. Moun ki danse toutouni yo. Moun ki danse toutouni yo. Yeah. Si w te yon moun ki danse, ki t ap danse toutouni. Fè yon dans ou ta fè pou 10 segond. Ou pa bezwen mizik paske yon dans mwen pral fè. Ou pa bezwen mizik. But m ap ba w ti mizik la anyway. M ap bay l ti mizik la paske li pral fè ti mizik. But m pa t ap yon stripper though. Ou pa t ap yon stripper, sa pa vle di anyen. Paske yon dè l ap ye. Sa w ap fè? W ap bwè oubyen w ap danse? Danse pou 10 segond. Si w te yon moun ki konn danse toutouni, ki ta renmen danse toutouni, kisa w t ap fè? Talè, talè, ban m yon ti mizik. Pou w ka byen danse, pou w ka byen danse cheri a. Kisa w ap fè? La nan kamera la. Kòman m t ap danse? Kijan w t ap danse? Si w te yon moun ki konn danse pou 10 segond. Ok. Hey! I'm done. That's it. Yo, non, fò m voye ti mizik sa ba ou. Ti mizik sa bèl anpil. Oh my God. Ok, konsa m t ap danse. Konsa m t ap danse. Mwen kounya, mwen kounya. Ok. Pa m yon bagay m pral bwè, ok? M tired ap fucking bwè la. M tired ap bwè. Ok. Men se yon bagay ke m p ap bwè. Ah. Ok. M konnen m gen enpe ti Meliant k ap gade m la. Yes. So, ti Meliant yo ta renmen wè kijan w twerk. Ki yo di twerk? Twerk, twerk. Kijan w shake ti dèyè a, ou konprann? Danse. Kijan w danse, kijan w fè pou fè dèyè a danse. Ti Meliant yo ta renmen wè l pou 10 segonn sèlman. Bon, m pa gen dèyè. Non, menm lè w pa gen dèyè, sou ki nenpòt sa, sou kisa w chita a, ti Meliant yo ta renmen wè. Sou do m chita. Sou, yo ta renmen sa w chita sou do a, kijan w fè l. Yo ta renmen wè. Ban m wè. Talè. E pa fè m ap fè l non, talè, ban m wè. Kijan w fè l pou 10 segonn? Kijan w fè l pou 10 segonn? Kijan w twerk? Ale non, lage l ba yo, lage l ba yo, ti Meliant yo. Is it moving? Èske l ap souke? Ale, lage l! Eh, ale, ale. Konsa, konsa souke l? M pa li pa. Konsa souke l, Melita? Konsa souke l, lage l non. Li p ap move, li p ap souke. M pa gen anyen pou m souke. E poutèt sa m pral fè bouda m. Ok, nou bon la, nou bon la. Se konsa w souke l kounye a la. Ok, guys. Se pa fòt mwen, m pa gen bouda, e sou do m pou m kanpe. E sou do m kanpe pou le moman. Nou konprann mwen? Ok, se kesyon sa m pral fè w bwè. Ok. Pase m wè ou genlè pa sou ankò. Defi oubyen verite? Sa a toujou la, guys. Nou poko konn ki moun k ap pran l. K ap bwè l, e pa mwen k ap bwè l. M p ap bwè l tou mwen. Èske. Oh. Verite. Èske ou konn fè patnè w voye. Non konbyen. Èske w konn, èske ou ka fè patnè w voye nan 2 segond? Non, m pap di w 2 segond paske sa twòp. 5 segond. Èske w ka. M pa janm kontwole. So, I don't know. Toukou la èske, èske ou ka just antre la and then ou kòmanse ap manyen ke la and then nou kòmanse an lè fini nou kòmanse fè nan sa n ap fè and then ou ka fè l voye nan 5 oubyen 10 segond. E pa lanmou. Tankou w ap fè l avè l, byen fè l avè l la. Byen fè l avè l la. Yeah. Like, m pa konn nan konbyen segond, tankou nou konn, tankou on di nou nan kont la nou pa vrèman vle pale a lòt. Yes. And then nou kòmanse like, ok, on jou pase, on jou like, nou vin ap fè l. Like, yeah, li fini byen vit. Yes, ok. Avèk sa yo. Magic finger. Li gen, ki jan yo rele magic finger? Li gen men ki gen maji ladan. Yeah, men byen travay. Ok, so yeah, ou pa bwè? Ou pa bwè? M pa bwè, m reponn ou. Ou reponn. M pa konn konbyen segonn paske m pa janm kontwole, but m ka, yeah, m fè l vini byen vit. Like, konbyen fwa? Yeah. Se maji ou gen, pa vre? Ou gon maji nan men ou ka fè l vini byen fwa. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Ji a, m still p ap bwè ji a. N ap poze kesyon pou jiskaske moun fin bwè l, pa m p ap bwè l. Fò m konn ki moun k ap bwè l, bon k ap vin bat mwen sou chanèl mwen ankò. Sa bon, èske, ok, verite. Èske sa poko janm rive w pou mande yon mennaj ou, like, pou eseye fè l nan dèyè? Non. Ou ta renmen eseye l, fè l nan dèyè? No. Non? Ou pa janm vle fè sa? Ok. Gade, m gen yon tou k pa vyèj, m gen yon tou k vyèj. I'm sorry. Ok, I'm sorry for you. I'm sorry. E pa mwen k pral bwè l, ou mwen k pral bwè l cheri. Ok. Ba la la, li chita la l ap gade nou la. Li chita la ap gade la, e pa mwen k pral pran l. Li chita la ap gade, m pa konn ki moun ki pral pran l. Ok. Verite defi, verite. Konbyen moun ou fè bagay avèk nan lavi a? Konbyen moun fè l? Depi ou ap viv nan tè a. Nou konprann? M kwè nou konprann. Fi ou gason? Fi oubyen gason, kenenpòt. Fi oubyen gason, konbyen moun ou fè bagay avèk? Ou ka konte, ou ka kontwole nan men w konbyen moun ou fè bagay avèk. Leve men w anlè pou yo ka wè w. Leve men w anlè pou yo ka wè w lè w ap kontwole a. A talè. E pa, pa, leve yo non. Leve. M panse 6. 6. Fi a gason mele wi. Fi a gason mele. M panse 6. 6? Yeah, m panse 6. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou p ap bwè, pa vre? Non, ou p ap bwè. M p ap bwè, m p ap bwè. M p ap bwè kounya la. M ap wè ki moun k ap pran sa. N ap bwè, pase mwen m p ap bwè l. M ka fè w bwè l. Pa, please. Ou kwè l ap mande. Silvouplè. L ap mande padon. L ap mande padon, guys. L ap mande padon. Èske, konbyen tan, ok, pandan w avèk mari w la la, èske w poko janm mande l yon divòs? Ou di l ou vle divòse? Never? Konbyen tan nou gen marye? 2 zan, pa vre? Yeah, 2 zan. Ou poko janm mande l divòse? Like, ou vle divòs? You never thought about it? Ki moun ki pral peye bil mwen yo? M pa kapab avè w non, I swear yo, I cannot. Ki moun ki pral peye bil mwen yo mwen lè m mande l divòs la? M pa mande l divòs lè l fin peye tout bil mwen yo, ou konnen kredi kat, tout bagay sa yo fin pase, ou konprann mwen? Non. Li panse l pral fè m bwè la, pa fè sa. Ok. Look. That's dope. You know, I was thinking about doing that, but that's dope. You should do that. You coming out with that? Yeah, I'm coming out. That's dope. Thank you. That's cute. But yeah. Ok. Lage l. Verite oubyen defi? Verite. Èske. Ou te gen kesyon sa pou mwen Melita? Gade yon koze Melita la l ap poze kesyon. Lage l. Ou wè m pral fè w bwè alkòl sa. M p ap bwè alkòl sa, Melita m ap fè bwè l. M di nou sa. Lage l. Èske sa pa janm rive lè w ap fè l? Èske sa pa janm rive lè w ap fè l pou w pise sou ou? Tankou la squirting, like, wait! Men Melita ki ta pral bwè l la cheri. Men ni tonton. Non, m ap fin bwè l pou ou. Anndan m cho. Melita? Ou gentan manje? M te manje yon ti spaghetti maten an. M poko manje. M pral manje spaghetti sa, m konnen vizaj la yo di sa. M spaghetti, spaghetti. Yeah, mèsi. Mèsi. Ou wè m pa t menm bezwen pale menm. Ok. Di moun yo. M pa renmen lè l fè cheve l konsa. Paske lè l fè cheve l konsa, li fè m pè. Like m pa di pou m ti bo. Li fè m pè. Lè l ap fè cheve l konsa, li fè m pè. Nou konprann? Ok. M pè. Ok. Ok. Verite oubyen defi? Wè, lè l ap fè sa, m pa renmen lè l ap fè sa. Menm, menm, menm. Paske m konnen de. M pa renmen lè l ap fè sa. Fouye lang ou anndan zòrèy mwen. Way! Anndan zòrèy mwen. Poko, sa se, bon, I think that's yours. Ou mèt ban m bwè, paske m pa, ke l ap chache kote m ye la. Mwen pa ba w anpil. M pa ba l anpil gaz. Wè, bon, so, men demi m ba li, ba li, demi m ba li. Oh my God, Melita, n ap fout mouri jodi a. Nèg krazèt chyen an, n ap fout mouri jodi a. N ap fout mouri jodi a. I cannot. Ok. Ok. M te dwe pran l ba ou wi. Lage l, lage l ankò la, lage l, lage l, lage l. Ok. So ban m youn ki twò move, m ap fout ou youn, w ap ka, w ap mande Bondye kisa w fè. Kisa m fè m ap peye an vre? Ok. Tèt mwen pa dwat la non Melita. Lage l. M pral touye l nèt. Oh! Wè poutèt sa w di a m pral touye w nèt. M te gen Verite oubyen manti, verite m ap ba w. An men lage l. Di ki premye moun, di non premye moun nan ki fè w premye voye nan lavi w. Ban m kleren an. Non premye moun nan ki fè l voye. Kòman voye? Fè ti lanbè a pou l voye. Non premye moun nan. M ap ba w, m ap ba w sa pito. Mwen wè li, men li. Chwa a nan men w. Le choix. M pa ka bwè ankò non Melita. Si m bwè, si m bwè ankò la m ap tou ale, ou konn sa? Shit. Yo, kleren prèske fini wi. Chwa a nan men w. Non premye moun ki fè w voye pou la premye fwa dan lavi. E pa konsa w di l? Dan lavi, de lavi? Non, dan lavi. Dan lavi? M kwè dan lavi. Ki moun ki konnen pitit? Fè m bay non an. Fè w bay non an. Non an oubyen w ap bwè. Hey, Swilly. Ghost. Sa se yon bon non oubyen yon ghost? Oubyen yon. Konsa l rele, ex mennaj mwen. Yon ghost? Se yon ghost li ye. Yon moun ki mouri deja. Hein? Yon moun ki mouri deja. Pa vre? Yeah. Yon moun ki mouri deja. Paske moun nan mouri. Li pa mouri papa. Non e non an m ap di. E non an m ap di. Pa e konsa, konsa tout moun rele l. Konsa tout moun rele. Ghost. Ok, ghost. Ghost la sa vle di se yon moun ki, ki jan w di pa vre? Lè w mouri ou wè ghost. Zonbi. Zonbi! Se yon zonbi. Lè w mouri zonbi w vini e konsa yo rele. Pa vre ghost. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap pran sa oubyen n ap pa pran l? E vre! Enben ok, E konsa l rele. Ghost. Pa gen pwoblèm, ghost. Kenbe ou fè m bay non moun nan. Enben, w ap bwè, m pa, e pa mwen k fè w ba li non. M bay li. Enben, ghost. Li p ap konnen w egziste. Ou konnen li, ou egziste toujou pou li? M kwè. M panse sa. Enben, lè l al nan tyoub, premye fwa, premye moun li wè e ou menm. Bwè, pou sa Melita fè m nan, mwen pral fè l bwè sa. Melita. Verite. Mwen ba w youn ki rèd. Wi. M vle ba Melita, paske sa l te ban m nan te rèd, m pran yon gwo kout kleren ki fè tèt mwen ap vire la kounya. So m pral ba w youn ki rèd Melita. Non m p ap pran pasyans, m p ap pran, ki jan yo rele sa, m p ap pran pitye, m p ap fè pitye pou ou. Fò w pran pitye pou mwen, se sou chanèl la w ye. Poukisa w ap fè m sa? Melita! Yes! Èske w prè? Yes! Kounya la, mwen vle pou ekri ansyen mennaj ou pou di l ou sonje l. Woy! Lage l! Oubyen lage l! Yes, thank you. Men ni. Men ni. Men ni! M pa di w l ap bwè l, e pa mwen sèlman k ap bwè. Ok. M te dwe plen. M te dwe plen. M pa gen ti kleren. Kounye a w vle pou yo fè w. Konnen chanèl mwen li ye, m pa kite ka bat. Oh, konbyen pwen nou ye la? M pa konnen, fò w kontwole lè w ap edit video a, lè w poko sou, lè w pa sou pou edit video a. Pou di nou konbyen pwen. M kwè mwen m k ap genyen. Bon, m fè yon ti desann li talè. Ok. Non, m kwè mwen m k ap genyen. M kwè mwen m ki. E w bay pati vitès. Non, m kwè mwen m ki. M ap vin bat li sou chanèl li a la ke m genyen. Ki moun ki bwè plis? Lage l non. Ok. Verite oubyen defi? Verite. Èske ou pa janm gade panno? Kesyon sa ou fini? M fini wi. Hein? M fini. Eh? Hein? M fini. Èske ou pa janm gade panno? M gade panno. M fè l. M fè l. Sa vle di w ap bwè? Non. Sa vle di w p ap bwè? M bay verite a. Si m pa t vle bay verite a, m t ap bwè. M bay verite a. E pa kesyon sa non. E pa kesyon sa. M te gen toujou wi. M nan verite a tande. Poze m yon kesyon m ka reponn silvouplè. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Ok Melita. Verite. Verite. Yes. Honest. Si m pa t gen mennaj. Yes. Èske w ta vle fè l avè m? Yes. Yeah? Yes. Sa verite ya nan moun nou pa vre? Verite nan moun nou. Yes. Yes. Ok. Yes. Your turn. Ok. Ou ta pral pran m la? Nope, sorry. Bon, mwen ba w ti kleren. No, pou pou m wè ki moun k ap bwè ti kleren sa. Pou ou. Oy, poko kounya w ap Ki dènye? Ou di de dènye, so m gon lòt ankò? Yeah, ou gon lòt ankò. Ok, pou m wè ki moun k ap pran de dènye. Ok. Dènye a p ap fò, paske nou gentan twò sou men li. Yeah, m kwè sa. Mete l half, ok? Yeah. Oh my God. Oh, w al bwè cheri. Lage l, lage l ankò Ok. mwen. So, èske verite oubyen defi? Mwen, ok. Veri, dare. Defi. Defi, ok. Mwen ba w defi pou mennen yon ti jwèt ou konn ap jwe ak li la nan kamera. Genlè gen youn la. Oh, non sa se fiber. Fiber. Yo, ou konnen ou menm avèk Kiran, y'all got the same thing with lè nou sou. Verite, non pa verite. Defi. Pou l mennen on ti jwèt li konn ap jwe avèk mennaj li nan kamera. E si m pa gen ti jwèt? Non, m konnen w gen cheri. Pa gen pwoblèm. M konnen w gen. Men non. M konnen w gen. M al lè l. Ou al lè l pito? Pa gen pwoblèm. Oh my God. M gen, m kwè m gen 5 pwen. Ou poko fin, m gon dènye pou gon dènye. Pa vre? Ok. Dènye kesyon pa m nan guys. Èske m ap bay verite. M mete alkòl la. Tout sa k soti nan bouch ou m pè. M pap mete twòp. Ouch, bay sa. Wi, pa mete twòp. Kòman w santi w? Shit, fò m al manje lè m rive lakay mwen la. Non, ou gen spaghetti, m pa renmen spaghetti la. Si spaghetti a gout ou pa, m pa konnen. Si m renmen spaghetti a, shit. M pa mete twòp. Ok, pale non. M pa renmen lè l ap mete, m pa renmen lè w mete cheve sa yo dèyè tèt ou konsa. Mete yo konsa. Ah, mete l devan? Wi, m pa renmen lè w ap mete yo dèyè tèt ou konsa. Ok. Mete yo konsa. Ok, mete yo konsa. E Melita. Dènye kesyon m gen pou Melita, guys. Bon, mete plis. Oh, shit. Sa mete plis alkòl. Veni. M ap tann ou. Defi. Defi? Oh, shit. M pa renmen defi yo, m pa renmen defi yo menm, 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 menm. Ok, pale non. Shit. Pou bonm sou bouch. Wait, wait, what? Damn! Oh my God. Oh my God. Ou kage l? Ou bwè l? Oh my God. Whew. Ok, bon m kage dlo. Bay sa. Yeah, bwè dlo, bwè dlo. Dènye kesyon an, Melita. Ale non, lage l. Ok. Dènye kesyon m gen pou ou. Ou gentan wè l mete, Melita? Non, fò m mete. Ka m ap mete l plen. Oh! Pa mete l plen. Sa sèlman. Ok. So, dènye kesyon pou mwen menm. Li panse l pral vin bat mwen. Ou ok? Ok. Li panse l pral vin bat mwen sou chanèl mwen an, m pa kwè. M pa kwè ki moun ki gen, paske nou poko gen kontwòl bagay la la. Lè w edit, w ap mete nimewo yo, ok? Yeah. Pou nou wè ki moun ki gen, paske m bezwen bat li sou chanèl li an la. Ok. So, verite oubyen, verite oubyen w ap fè l vre? E ou pou di m. Ok. M p ap ba w verite, w ap fè l. Si w pa ka fè l, men kleren an. M pa mete l plen. Ok. Moutre m kijan w t ap fè lanmou avè m si w te avè m. Moutre m kijan w t ap fè lanmou avè m si w te renmen avè m. Verite oubyen defi? Non, defi, ya. So l pral bwè. Si l pa ka di m, l ap bwè. Si l kapab, I'm sorry. Mwen, m chita la, m ap just chilling. Yes. Yo, nou tou de pral single, ou konn sa? Non, m konnen. Ou konn sa? Smiley ap di. Smiley ap kite m anvan, lè fini ke l ap kite. Non, ke l ap kriye anvan li kite m. Ke l ap kriye anvan, e li kite m. Ke l ap, m ba l yon opsyon. Pou l bwè sa, pase li son. Kijan m t ap fè? Ou di eksplike w. Eksplike w ki, eksplike m kijan w t ap. Ok, ban m yon lòt kesyon. Ok, non, non, I got it, I got it. You got it? Sa w di m, sa w di m. M t ap di w, eksplike m oubyen pale nan telefòn avè m kijan w t ap fè l avè m si m te mennaj ou. Ki tou la si w lè m nan telefòn, kisa w t ap di m? Oubyen si w te bezwen fè l avè m, kisa w t ap di m? M ta galan anpil. Ebyen, yeah. Mete cheve a la pou yo ka byen wè figi w, paske m pa kwè m pa kwè w byen wè figi w. Ok. Yes. Pale avè m cheri, pale avè m. M ta galan anpil. Pale fò, m pa ka wè tande w. M ta galan anpil. E m t ap manyen figi w. I had to do it? M pa konnen non. Ban m fè konnen. Yo tou, kisa w ta fè? So tout sa w ta fè yo fò w fè yo. Ok? Sanble m ap bwè wi. Dang, ka alkòl la twòp. On ti kal. On ti kal. Ba wè. E tou ke la ba la, w ap tou zanmi m pou. Sorry. M pa fi sorry pou mwen. Pale. M pa ka wè anyen nan kamera sa la. I can't see. Ok. So, pale non. Sa m ap bwè l. E bwè. Pale, pale, pale. Li tou mouri. Ok. Di m sa nou panse de ti video sa. Se te yon reyèl plezi pou m gen Eliante sou chanèl la. Nou gentan konnen deja. Se fanm sanzavèz nou an, se Eliante. Pa bliye, m ap mete tout, nou gentan konnen deja. M ap mete enfòmasyon nan anba ti video sa pou nou. So, pa bliye pou nou abone a chanèl la anvan n ale. Envite zanmi frè nou pou nou abone. And then, m ap wè nou nan yon lòt ti video.